oubyen reyaksyon Reginald Boulos, doktè Reginald Boulos, ki li menm pral di nou premye reyaksyon l apre arestasyon Nenel Cassy a. Doktè Boulos, bonswa, s on plezi pou n pale aswè a sou Zenith. Bonswa Jòj, bonswa tout oditè, tout oditris e Radyo Tele Zenith. E se avèk anpil sipriz ke nou aprann arestasyon èks senatè Nenel Cassy. Nou pa konnen ki motivasyon, ki motif, sou ki kòz yo arete senatè Nenel Cassy, men daprè sa n konprann, se nan demach li t ap fè pou militan yo te arete ki yo menm t ap egzèse dwa manifeste ou pale, ou revandike pou ke sitiyasyon chanje nan peyi a. Mwen konstate ke malerezman, se la vwa de la pwovokasyon ke prezidan an chwazi olye ke l pran la vwa de rechèch don akò politik. Mwen ap mande tout opozisyon an pa kite yo pran nan pwovokasyon ni nan pyèj. Fò nou rete solidè, mobilize e nou kontinye kwè nou menm nan MTV Ayiti ke jodi a se sèl yon chita tande, yon negosyasyon ki respekte dwa tout Ayisyen pou yo pale, pou yo aji, pou yo manifeste, men se yon negosyasyon ki fèt ki pou pèmèt nou jwenn yon solisyon ki pou enstore yon eta de dwa kote pèp ayisyen jwenn sekirite, pèp ayisyen sispann soti nan grangou, kote pèp ayisyen jwenn travay. Se sa jodi a k enpòtan pou pèp ayisyen. Se pa arete opozan, se pa non pli kraze peyi ki solisyon an jodi a. Se pou tout moun met tèt ansanm, ann atandan pou n konnen nan ki kondisyon yo arete senatè a, MTV Ayiti mande liberasyon l imedya, san kondisyon. Si gen bagay ke lajistis a repwoche l, ebyen ya mennen l nan tribinal lè pou yo mennen l lan. Men jan l fèt la la, l sanble, li ta sanble yon repèkisyon, yon pwovokasyon pa rapò a manifestasyon, e depi se sa, nou mande liberasyon l san kondisyon toutswit. E Doktè Boulos, ou mande liberasyon senatè a touswit, men prezidan an li menm te deja anonse lè koulè, li te di moun ki gen lajan, si nou menm n ap mete lajan la, l ap pran nou mete yon kote, l ap simen pwa grate epi l ap fè kò nou grate nou. Donk, 48 è apre deklarasyon sa a, y arete Nenel Cassy. Èske menas la pa brandi tou sou dèzòm sektè prive ki nan politik, epi sou baz yo mete ane la, epi yo annik antre, yo arete w? Jòj, konstitisyon peyi a bay chak Ayisyen dwa pou l pale, pou l eksprime l, pou l antre nan politik e dan respè tout sa ke konstitisyon an bay. Konstitisyon an se yon konstitisyon ki kwè nan lòd e lalwa. An menm tan tou, konstitisyon an kwè ke chak moun gen dwa a la pawòl e eksprime pwen de vi l. E nan tout demokrasi, gen yon pouvwa e gen yon opozisyon. E jodi a, mwen kwè ke si prezidan an chwazi vwa pwovokasyon, vwa pou l evite dyalòg la, E nou menm nan MTV, depi desanm, n ap fè pwomosyon dyalòg ant pouvwa a e opozisyon an, paske tout lòt vwa ke n ap chwazi ap mennen peyi a nan kawo, ap mennen pèp la nan plis grangou, ap mennen pèp la nan plis ensekirite. Nou rete nou menm, nou p ap pran nan pwovokasyon prezidan an, nou p ap menm reponn a pwovokasyon prezidan an, paske nou rete dan vwa ke n chwazi a, la voie du dialogue, la voie de la négociation, pou ke nou jwenn yon solisyon ki pèmèt peyi a repran eta demokratik li jodi a. An Ayiti jodi a gen 11 eli sèlman sou prè de 300 eli k pou te genyen. Nou pa nan yon demokrasi jodi a, fò nou chita, fò nou pale, fò nou diskite pou nou rive jwenn yon solisyon ki retabli leta demokratik. A chak fwa ke ou pale, m wè ou ensiste anpil sou kestyon konstitisyon an, ki se manman lwa peyi a, ki dwe respekte. Men la, anpil moun konstate ke nou pa nan yon eta de dwa, piske gen yon pakèt aksyon ke prezidan li ap poze la, li poze yo an deyò de la lwa. Men, an fèt, sa ki sèten, se ke aksyon yo poze e prezidan la ap avanse nan menm linye e sa an deyò de la lwa. Bon, m ap redi sa m sot di a, mwen, jodi a pale ak tout frè m ayisyen m, tout sè m ayisyen m, e prezidan se youn ladan yo. La voix de révocation, la voix du choc, voix de destruction de part et d'autre, se pa li pèp ayisyen mande jodi a. Si gen moun k ap ankouraje prezidan an dan vwa sa a, y ap mennen l nan lapoikalips, y ap mennen l nan lechèk de tout manyè. Te genyen avan li ki te chèche fè menm vwa a. Mwen menm mwen mande, mwen fè apèl a tout Ayisyen jodi a. Paske peyi a ap pran yon pant ki se yon move pant. Mwen fè apèl a tout Ayisyen parèy mwen, tout Ayisyèn parèy mwen, pou nou bese ton an, kalme dife a, pou nou kapab rive jwenn yon solisyon ki bon pou peyi a, yon solisyon ki bon pou pèp ayisyen, men ki pa bon pou yon moun. Peyi a pa apateni a yon moun, l apateni a 11 milyon Ayisyen. Dakò. Mèsi anpil, Doktè Boulos. Mèsi, dakò. Vwala, Doktè Reginald Boulos, òm politik, antreprenè li menm ki t ap pwononse l sou arestasyon ki fèt kont ansyen senatè Nenel Cassy jodi a. Nou pral eseye fè yon ti pale avèk Serge Jean Louis, li menm ki fè pati de opozisyon an. Fritz nou pral eseye vini avèk Serge Jean Louis ki li menm pral gen reyaksyon pa li aprè arestasyon Nenel Cassy a. Serge Jean Louis ki se youn nan moun ki fè pati de opozisyon an. Serge Jean Louis, bonsoir. Ou aprann nouvèl la menm jan avèk tout moun, arestasyon de Nenel Cassy. Alò, n ap mande w pou fè yon ti bese volim radyo w la. Premyè reyaksyon ou pa rapò avèk aksyon sa a? Mwen salye André Louis, m salye Georges, m salye tout ekip Radio Zenith la, m salye majistra Rony Colin, yon potorik gason, m salye tout peyi a, m salye tout demokrat, tout manm de lopozisyon kèlkeswa kote yo sitiye. Wi, m pran nouvèl la menm jan avèk tout moun. E lè m te pran nouvèl la, m avwe Radio Zenith, mwen te choke. Mwen te choke, pou sa m te choke? Mwen choke paske senatè Nenel, 1, li se senatè de la Repiblik, 2, se yon chèf de pati idantifye klèman kòm opozan pa rapò a rejim phtk, ki patisipe nan yon ansanm de mobilizasyon prèske nan tout peyi a, e ki deside al nan sikonskripsyon, nan depatman, nan òganize yon manifestasyon pasifik, reyisi. M wè imaj yo, reyisi. E lè n ap bat, y ap voye imaj yo, n ap bat bravo pou manifestasyon an, epi movèz nouvèl, Sénateur Nenel a été arrêté. Mwen, m p ap di l se yon arestasyon. Mwen di l se yon kidnaping rate de pouvwa phtk fèt kont Senatè Nenel avèk tout ekip ki otou de li yo. Donk nou menm, o nivo de lopozisyon, tout lopozisyon konfondi, ou konprann, kèlkeswa tandans, kèlkeswa antite ki nan lopozisyon, se an inanimite nou kondane avèk dènyè rigè arestasyon arbitrè, ilegal, ke nou konsidere kòm yon pwovokasyon de pouvwa fè fas a lopozisyon an, e Jovenel Moïse, se lemond antye ap temwen, se misye ki pral responsab tout sa k pral pase nan peyi a. Donk se misye ki pwovoke pèp la, se misye ki vle peyi a bloke. Peyi a pral bloke. M tande kri toupatou la. M pale avèk moun enpe patou. Donk, pèp la sou brezeng li, nou mande liberasyon san kondisyon. M pa nan bagay al nan tribinal, bagay sesi al nan tribinal. Sa Nenel te fè? A ki manda yo te arete l? Nenel te gen manda kont li? Se yon arestasyon politik. Nou mande liberasyon senatè Nenel avèk tout kanmarad ki avè li. E nou pwofite okazyon an, Jòj, Andre, nou pwofite okazyon an pou nou mande liberasyon san kondisyon tout prizonye politik yo, ikonpri depite Anel Belize. E n ap di Jovenel Moïse, apati de jodi a, ak sa ou poze a, ou pa prezidan ankò. Ou te rete pou si ou te rete pou 7 fevriye, ou pa prezidan ankò. Paske se lòd ou nan Palè Nasyonal, daprè sa komisè a di. Ki pou arete, arete Nenel, Nenel. Nou mande linite nasyonal dèyè lopozisyon politik yo an jeneral e patikilyèman senatè Nenel. Paske m ap fini m di, mwen m pa konn kot Jovenel te ye. M pa konn si Jovenel te nan yon òganizasyon katye. M pa janm konn Jovenel te goumen nan okenn kote, nan kèk kote l te ye non, pou l te goumen pou lademokrasi. Pèp ayisyen, 29 mas 87, li vote konstitisyon 87 la, se pou l te di wi a la demokrasi, non a la diktati. Dezyèm lendi mwa janvye 2020 an, se te trè klè. Ke Jovenel Moïse konstwi peyi a, li mete peyi a sou yon rèy de diktati. Se pou sa, 16 desanm, 16 novanm 2020, lè nou fonde FND a, nou di lòd demokratik konstitisyonèl a été britalman entèwonpi. Demokrat, fò nou drese kont bagay sa a. Liberasyon Nenel san kondisyon. E m pral fini, m di nou, menm si yo libere senatè Nenel, peyi a fèt pou kontinye fèmen, paske nou estime se yon bagay derespektan prezidan Jovenel avèk ekip PHTK l la fè la. Mèsi anpil, Serge Jean-Louis. Kenbe fèm, solidarite, tout fòs pwogresis nan peyi a, pou n pa kite bagay sa pase, pase chemen bouton, chemen malice. Mèsi. Vwala, nou sot pale avèk Serge Jean-Louis, ki li menm se dirijan MOPOD. Nou pral tounen nan lari a, nou prale avèk Luni. Nou prale nan komisarya de Port-au-Prince avèk Luni. Luni, kòman sa ye nan nivo komisarya Port-au-Prince? Piske talè a, dènye flash ou te ba nou an, ou te di USGPN yo te kondwi Enol Florestal, militan politik, manm sektè demokratik la, nan machin li apre yo fin fouye l. Wi, wi, Jòj, se konsa, nou te di w, nou wè l, e gen de lòt jounalis ki te prezan, gen yon ajan USGPN ki te nan bò chofè a dwat la, pa bliye yo kagoule, e donk nan bò chofè a dwat la te gen yon ajan USGPN, poko wè li la. E o nivo de komisarya Pòtoprens, lè w rive, w ap wè machin Enol Florestal la, w ap wè genyen 2 pikòp USGPN yo ki prezan nan espas la tou. E lè w parèt, lè w kanpe devan biwo, kote ki make biwo chèf de pòs la, se la ou wè genyen 2 va e vyen, e se la ki gen 2 va e vyen. Bon, mwen m pa t gentan rive pou m ta wè èske li rantre. Men de fèt, se la machin nan ye, se la machin nan ye, men mwen, konn genyen de moun ki konn ansanm avèk li, nou wè ki gentan prezan la. E Wonch ou la, nou wè machin Enol Florestal lan la, talè a nou te bay enfòmasyon an. E se ajan USGPN ki pwosede arestasyon l. Nou te wè tout demach ki t ap fèt yo. E nan gade dèyè machin li, nan gade sou kote machin li. E donk, idantifikasyon de pyès, tou sa. E nou te wè gen de moun ki atè a tou, nou te relate l sou antèn Radyo Zenith. Men la, e ou tande nouvèl la sou Radyo Zenith e ou prezan o nivo de komisarya. Men, anvan ou ale avèk moun ki ap reyaji a. Rezidans prive m se anba limyè lari a. Enol se zanmi m, Enol soti lakay mwen, se malerezman se nan radyo m ap tande ke enben y arete Enol e arive isi, on dirè, on dirè, hein, o kondisyonèl yo fè konprann ke popilasyon an te tire eksetera. Men sof tout moun konnen Enol Florestal kòm yon militan politik k ap goumen pou chanjman peyi l e k ap goumen o nivo dè dwa imen tou, m panse. Bagay sa pap pase. Donk ou panse se dosye? Se dosye y ap chèche pou yo mete sou do Enol. Sof nou konnen, etan moun ki konn dwa, ki konn lalwa, nou prezan e m panse n ap lanse yon apèl bay òganizasyon dwa moun yo, n ap lanse yon apèl bay tout avoka enben k ap goumen bò kote pèp la pou yo vin jwenn nou nan komisarya de Pòtoprens, omwen pou aswè a pa gon masak ki fèt enben sou enben militan sa yo. Donk se pa sèlman Enol ki anndan la? Il n'y a pas que Enol à l'intérieur de cette prison, il y a aussi des gens qui l'accompagnaient, qui sont aussi sur place. Kidonk, ce sont des agents USGPN qui l'ont arrêté et au bénéfice de qui? Au bénéfice de leur président. Bon, voilà, nou menm nou la, n ap fè lesansyèl, etan moun ki konn dwa, ki konn lalwa, omwen pou nou, enben, rive jwenn liberasyon Enol prese prese e liberasyon Nenel Cassy prese prese. Mèsi. Vwala, e se Luc Roche, Roche nou abitye avè l nan lari a, osito ke l rive e sou lakou komisarya, e sou komisarya, donk nou remake e Luc Roche ki prezan nan espas la, akonpanye de moun ki toujou nou konn wè nan lari a, e la, e nou sot di l talè a, se dè va e vyen ke ajan USGPN ap fè anndan kote ki make biwo chèf de pòs la. Nou sot di l talè a, machin Enol Florestal la, e Roche sot presize pou nou, sot konfime pou nou ke Enol prezan nan espas la, e USGPN yo ki te anba limyè lari a, 2 machin sa yo, byen si ki pa t gen plak, nou pa t wè plak la, men nou remake gen 2 machin yo, ki 2 machin USGPN ki toujou la, e machin Enol Florestal la ki prezan nan espas la. E nou sot tande Luc Roche tou Jòj ki sot di y ap eseye gade ki dosye yo kapab mete kòmkwadire li ta tire sou polisye yo. N ap repete aprè Luc Roche, donk li bay li o kondisyonèl. Nou prezan, nenpòt sa ki genyen an, n ap kapab retounen pou n enfòme oditwa la, nou o nivo de komisarya Pòtoprens kote nou sot raple Enol Florestal ansanm avèk 2 lòt moun toujou jwenn arestasyon nan zòn anba limyè lari Jòj Fòtine. Dakò, mèsi anpil Luni ki t ap di nou kòman sa ye nan nivo komisarya Pòtoprens kote genyen sitiyasyon an, sitiyasyon m ta kab di w ki genyen anpil, anpil, ok, gon dènye enfòmasyon ki genyen la, ban mwen.